Pa panike w. Mwen moute machin nan. Mwen moute. On sèl wi k ap monte. Non, nou de a ki bezwen ale paske li pa fin anfòm, bagay la tèlman toumante l, nou oblije nou antre avè l. Ok, ann ale. Daprè tout egzamen mwen fè pou timoun nan, mwen pap ka, nou pap ka opere timoun nan la, men fò nou ale nan lopital prive avè l, pase kouto a gentan pike fwa l, si nou pa ale nan lòt lopital avè l, li ka fè enfeksyon. Oh! Pa gen chans pou nou isi a non. Non, nou pa ka fè sa. Nan lòt lopital prive pou nou al a timoun nan. Sa vle di, èske m bezwen peye anpil kòb? Nou ka anviwon 5500 dola. Men fò nou ale vit, timoun nan ka pèdi. Donk sa vle di n ap ban nou papye pou nou transfere l nan yon lopital prive. Se sa w vle di? Wi, n ap fè sa. E gason yo fò reziye w. Ale, n ap tounen tousuit. Ann lage la, ann lage la. Chè, m vin la papa, m pral yon koze serye avè w la wi. M ap pale, m ap tande w wi. Ou konn bagay la menn, m te pou fè avè w. M pa ka fè bagay la ankò non menn, pase gen bagay ou pa konnen menn, wè sa m di w la. Ban m di w menn. Genlè kote tout moun tande w pa tande menn. Depi w ban m yon kòb fè yon travay pou ou menn. Travay la pa fèt konsa. Travay la m achte materyèl pou m fè mouvman menn. Bay, ou genlè pa konprann sa m ap di w la menn. Sa m ap di w la menn, e pitit mwen ki gen pwoblèm wi menn. Bon, ou konnen sa t ap gen pwoblèm dèyè l. Epi w te ban m kòb pou m al egzekite yon pwoblèm nan pou ou. Ah monchè, m pa rive tout la avè w monchè. Wè sa m di. Bon ok, èske ou ka ban m 50 pousan nan? Ditou. Ditou. M pap kapab. Non, si w pèsiste menn, m ap fè w deplase menn. Paske imajine w ban m fè yon bagay menn, paske fò m achte materyo pou m achte tout bagay pou m fè travay la, pou m egzekite mouvman m. Konprann? Si w ap pèsiste menn, wè si w ap pèsiste, m pral di eleman an, ou te ban m kòb pou m kraze machin li, si w ap pèsiste. Mwen bay vag ou, mwen bay vag ou. Pèsiste menn. M ap ale di. Se ke w konnen lavi fasil mesye. Se fin ban m yon kòb pou m al fè yon bagay epi misye vin mande m kòb la. Kèt mesye. Konprann? Misye nève m menn, li lakay mwen li nève m. Nève m anpil menn. Yo banm di men, sak pase menn, sak pase? Kòman w ye konsa, m wè ti figi w tris menn. Sak pase menn? Ah, pa di m pa tande bagay yo monchè, pa di m pa tande. Yo, yo, m pap ba w manti menn. M tande bagay yo menn, m tande bagay la nan tout dòk bò lakay mwen menn, nan tout baz mwen menn, pase nèg yo ap pale bagay la, sa vle di m tande menn, ou voye elimine patnè a menn, ou voye kraze machin misye menn. Ah monchè menn, yo, sa menn, yo, sonje m te pale w, sonje m te pale w, m te di w konsa, moun pa janm pa bezwen moun menn. Moun ou panse ke kòmsi la, ou pa bezwen an kòmsi la, abiye yon jou w ap gen bezwen l kanmenm. Paske menn, Yo, ti koze nan bouch ou menn, bon m di w byen. Yo, m pa wè kòman m pa wè kòman m ka moutre sa menn, kòman m regrèt sa m fè a menn. Yo, lavi a konsa menn, dèfwa menn, gen de bagay ou fè menn san reflechi menn. Ou pa konn kòman pou ta etire sa menn. Yo, m pap ba w manti menn, m pa santi e mwen k la menm non menn. Yo, ban m di w menn, wè sa k tiye m nan menn. Sa k plis tiye m nan, sa vle di menn, lè m ap nèg yo, m ap pale bagay sa nan baz la menn. M pran nouvèl ke menn, e misye menn ki t ap ede w avèk piti a, timoun nan menn, bagay sa yo nan lopital la, e misye kòmsi, m aprann ke misye ta pral menm met machin li nan plan menn, bagay sa yo pou l ede w menn. Kèt menn, sa tiye m anpil. Ou tiye m nan fim nan monchè menn. Sa fè m wont anpil, sa m wont, sa bagay sa fè m wont anpil menn. M pa konn sa m fè ankò menn. M jis pa anvi viv ankò menn. Yo, ban m di w menn, yo, ban m di w menn. Rico, antouka menn, kouraj menn. So, m lage menn, m pa rete menn. So, n ap pale, m ap tcheke w menn. Pa gen pwoblèm, ye menn, pa gen pwoblèm. Kouzen, sa k ap fèt la? A nèg pale, nèg nwa a. Pa mò jennen men, sa k pase menm? Sa k pale? Pale avè m, pa kouzen mwen. Monchè kouzen, se yon sitiyasyon ki vrèman tris. Pale avè m, pale avè m. Gen yon big patnè m, yon nèg ki apresye m anpil, yon nèg ki ban m anpil respè. Misye gen yon pitit li ki arive fè yon aksidan ke yon poto l t ap jwe avè l. Ou konnen timoun lè y ap gade fim, bagay sa yo gen jwèt videyo, games, t ap gade fim aktè. Donk, li te al fè mouvman epi pandan l ap jwe avèk kouto a, epi tonbe epi kouto a antre, li fann li. Donk, twouve ke lopital prive isi pa fè anyen pou patnè a. E misye pa konn. Donk, se mwen menm ki oblije, depi lè a, ap eseye fè mouvman pou m ede misye paske sa vrèman enpòtan lavi. Yeah, pou sa misye fè, ou pran sa an chaj. Misye peye moun pou kraze machin ou, pou fè tout bagay sa yo. Kisa? An, ou pa konnen. M pa konprann, m pa konprann. Kisa w di la? Misye peye moun pou kraze machin ou, pou l fè, pou l tiye w. Tout bagay sa yo, kouzen. Non. Ou pa pran nouvèl sa yo? Pa di m se paske m ap eseye ede l ki fè w di m sa. Non, ou pa sipoze ap ede yon moun ki dèyè kraze avni w mèt la. Fò w pran, fò w pran sa avni pa w. Kòmsi Big patnè m nan ki fè sa, sa w ap di la? Wi. Ou serye kouzen? Ah monchè, m pa t ap janm di w sa, e kouzen m ou ye. M pa t ap janm fè sa. Sa, si Banèl fè m aksyon sa, donk sa se vrèman yon sitiyasyon ki vrèman tris. Si misye ta fè m aksyon sa, kòmsi li ta ògèy, te gen ògèy de sa m posede, kòmsi l peye yon moun ou di pou ki te kraze machin sa, e pandansetan m ap fè tout sa pou li. Men ou konn yon bagay, se vre misye fè sa, men petèt li pa t panse fason l te aji a, men kè m p ap pèmèt mwen pitit li a mouri. Donk m ap oblije kontinye ede l. Paske pitit la pa konn sa k fèt la. Paske li inosan, m ap fè sa pou pitit la. Men petèt misye kapab reflechi. Mèsi anpil pou konsèy. Enben ok. N ap kwaze kouzen. Mesye oo! Pou yon nèg pa vle wè nèg la epi pou se li pou l wè pou l fè yon byen pou yon nèg. Mesye!